Mentnan nan nivo pakè a, touswit evènman sa a pwodui, pakè a fè le devwa pou ke d'une part nou enfòme siperyè yerachik nou e ki mande nou pran lè dispozisyon adekwat. Nou ekri DDO, nou mande l yon rapò, se ke n ap tann. Nou envite pastè Marco, ki li menm te inisyatè mach la. E nou te gen randevou maten an. Nou fèk sot resevwa yon korespondans de la pa de kabinè avoka l ki mande nou repò, atestan ke misye l ap pran swen. An atandan ke l pwouve efektivman ke l ap pran swen, piske avoka, kabinè davoka se avoka yo la pou pèmèt jistis la avanse. E tout pati gon dwa o repo, efektivman, men nan ka sa, vu sikonstans yo, e sa k pase a, se yon bagay ki trè trè grav, e fò n avanse vit pou ke sosyete a li menm kapab konnen efektivman de kwa il en est. E se okazyon egalman pou n envite paran viktim yo pou ke yo pa rete inaktif, pou yo pote plent, epi yo sezi jiridiksyon konpetant nan sans sa a, pakè a rete louvri, e sa ap pèmèt ke nou fè yon denonbreman de kantite viktim ki genyen an menm tan pou ke dosye sa a li menm li kapab fè kou nòmal li, piske laksyon piblik deja mete an branl kont otè, ko-otè, konplis zak sa a ke sosyete a jodi a p ap tolere, li p ap janm tolere. Sa k fè n ap tann rapò DDO a nan sans sa a. Pakè a deja mete aksyon piblik an mouvman nan kad dosye sa a. Mentnan, sa ka rive yon moun ki pa, pakè a pa gentan tande epi jij denstriksyon a fè son travay piske c'est un dossier ki pral defere nan kabinè, se yon dosye ki pral defere nan kabinè. Ok, se yon dosye ki pral defere nan kabinè pou ke yon enstriksyon mennen nan kad dosye sa a, paske sa se du jamais vu. Komisè Zamor, avoka pastè Marco mande repò, èske gon dat yo fikse pou ke yo prezan nan tribinal la? Dezyèm volè kesyon an, komisè Zamor, sou baz envitasyon an, li fè konnen ke se konplis pastè Marco ta ye nan sa k pase nan Kanaran an. Ki lè n ap jwenn yon envitasyon pou otè avèk ko-otè yo? Non, pa gen envitasyon pou otè ak ko-otè. Se lendi a sou, se manda. Pa gen envitasyon pou otè ak ko-otè. Pa gen envitasyon. Ki dat pastè Marco? Bon, pakè a pral analize l, ok, pou ke pakè a li menm li deside. Yo menm yo mande yon repò a kenzèn. Men pakè a li menm li prale bay repons. Komisè Zambos, antanke youn nan moun ki se mayon lajistis la anndan peyi a, yon tèl inisyativ pran pa yon sitwayen pou al deloje gang nan nivo Kanaran, ki rive pa sòlde pa yon echèk. Jodi a nou menm nan nivo pakè Kwadèboukè, nou oblije kite espas pakè a pou n vin loje nan yon kote ke majorite moun pa konnen. Sa vle di kisa pou ou komisè? Ou ka reprann kesyon an? Yon senp sitwayen kòm pastè Mako, li pran yon inisyativ pou l al deloje gang nan Kanaran. Pandan ke gen chèf CSPN, gen DG lapolis, gen ministè jistis ki pa janm di anyen nan ensekirite jeneralize ki la a. Pakè Kwadèboukè oblije kite espas kote yo loje a pou yo vin loje nan lòt espas kote ke majorite moun ki nan Kwadèboukè pa konn kote espas pakè a ye. Jodi a inisyativ sa kòman nou wè l nan nivo pakè a? Non, le parquet a été incendié. Fò w presize sa, pakè a te ensandye. Se sa k fè. Nou gen yon rapò de ensandi ki pase nan pakè a? Le Pakè a été ensandye e lajistis pa ka kanpe, ou konn sa. E fòk sèvis la kontinye bay, e pakè a fòk te gen yon kote pwovizwaman pou ke l kontinye bay sèvis. Mentnan pou ta kesyon la, se a l'initiateur pou poze kesyon sa. Se pa o pakè pou reponn a sèt kesyon. Se inisyatè mouvman ki pou reponn kesyon ki poze pa pakè a. Dakò.